15 manm, 15 manm yo vote l. Sa vle di pa gen yon grenn ki pa vote l. Tou lè 15 yo vote l. Nou fè konprann sa k vote a e poko li sa. Gad yon pèp mezanmi, gad yon pèp mezanmi. Nou fè konprann, oh, oh gen non. Gade yo te mèt kòmanse met non depi soti la rive latibonit. Depi moun nan te fè Ayiti mal li te mèt mwen menm se pou nou fout non nou tout sou lis pou rezoud pwoblèm peyi sa. Men sèl bagay m konnen, wè mesye sa k chita la, lè y ap pale yo di men kiyès ki fòme gang yo, e yo tou bay ki gang wi. Gon ti refleksyon m wè nou pa fè. Lè yo rale non Mateli pa egzanp, yo tou di men ki gang, Ti Lapli, entèl, Vilaj de, yo tou ba yo, tou ba yo. Pa gen divèsyon nan yo, si gon lòt moun ki te nan fòmasyon gang sa yo t ap di l tou. Lè yo rale entèl yo di men kèk gang, men ki gang, men ki gang, men ki gang. Si te gon lòt moun ki te ladan yo t ap tou mete l tou. Pa gen dòmi, pa gen benyen kache lonbrit blan. Gade blan li menm se sa k ap pase. Sòt, sa nou te konn ap di chak jou. Alò, gon moun la k pa t konnen verite sa a? Kiyès nan nou k pa t konnen l? M kwè se nan manje rès nèg sa yo ki fè nou pè pale. Kòm Kato li menm se ti nèg ki sòti menm kote avè nou, n ap vin pote boure sou li. Se sa k fè menm lè yon nèg ranse, M okipe yo, paske m konnen limyè gen pou fèt. M gon mizik ki rele limyè. Li di limyè a klere sou nou. Gen moun ki wè, gen moun ki pa wè. Gen moun ki pa wè. Kote m ap pale avè nou an, limyè a la. Gen moun ki pa wè. Gen moun menm si Menm si yo te jwenn kòm si m te ka di w dènye grenn moun ki patisipe nan krim sa yo, y ap toujou ka gon pwoblèm avèk Kato. Paske pwoblèm yo gen ak Kato a se pa sa l ye vre. Yo gon pwoblèm avèk Kato paske si misye retounen nan eleksyon anfas nou l ap kale nou e m ap fout kale yo vre. Paske kouch defavorize m nan depi an 2004 y ap bat nou, y ap goumen avè nou an. Mwen menm avè yo nou rete makònen. PHTK pa t janm renmen m depi lè l te gen non GNB. PHTK pa t janm renmen m lè l te gen non GNB, e pa jodi a l rele PHTK la renmen m. An ou pa t renmen m lè w te GNB, epi jodi a GNB pa t gen moun. E la yo te konn fè, yo te toujou gen moun k ap fè manifestasyon avè yo. Yo te toujou gen moun k ap rele m, o Jak Wòch, sesi sela. Nou pa wont? Fòk mwen mete pou ti vòlè yo, paske ti vòlè sa yo, yo sòt, yo bèt. Chak fwa gon pa ki fèt. On pa ki fèt pou limyè fèt, yo antre nan fè divèsyon. Olye yo bat bravo pou arestasyon an ki fèt epi pou yo mande fè l pale, pou yo di blan an pa vin pran l, kite l la pou n konn sa bagay la ye. Yo pito ap, o, o, o kaka ap bouyi nan vant pou, yo ap, wè ti vòlè k konnen non yo pral site, Yo lage yon slogan atè a oh kaka ap bouyi nan vant moun. Se pa kaka k pou bouyi, se mete pou yo mete misye chita pou l bay non kriminèl moun tout moun ki te patisipe nan kou a. Se sa pou n ap di jodi a, nou bezwen konn moun ki te avè l yo. Avè kaka ap bouyi, kaka janm pa bouyi nan vant moun. Bon ou gen dwa fin manje yon bagay lal bouyi nan vant ou. Bagay sa yo janm pa bouyi nan vant moun. Nou ret la nap repete ay bouyi. Gade banm di nou yon bagay. Toutaske nou antre nan fè divèsyon, nou pap janm jwenn jistis, nou pap janm gon peyi ki stab.